k ap bay la, frè? Adela, Adela, man. Chè pa m pa fè figi fè nan, mesye. Yo, man. Pwoblèm, wi, man. Sa k pase konsa, man? Yo, sa w konnen k pase, mafya? Esplike m. Wè ti pitit mwen an k fèt yèswa a? Yo wè m manke pran prizon pou li wi frè m. Sa k pase ankò? Ap travèse lapit la, ou konnen lapit la, jan lapit la danje menn, machin ap peze kou. Wi monchè. Ti manzè menn k ap travèse lari a pou l al nan chin nan pou l al achte ba li. E pa ti piti ki fèt yèswa? Sa fèt yèswa frè m. Sa misye ap di m konsa? Vin la tounen. Misye pa t ka Pandan lè m rive la, m konnen yèswa, lè m pale ansanm avèk ti sè m nan, li di m li akouche. Pa di anyen nan frè m. Pandansetan, lè li di m li akouche, lè m mande ki aj li, 13 an, li fè yon pitit ki gen 14 an. Maten an, wè ou konnen m malad menm. M malad, m ap al nan travay, nan travay nwèl la menm. Pa vin fè moun yo kouri la non. Se gran, ou konn gran Pèp ayisyen nou pral kriye. Wi. Gon trelè k pase wè m de bout. Adje! Jis tande sa l di la. Moun pa mouri. Sa w ap di m la menn? Epi sa k pi di a, mal trelè a fin pase wè m lè m rive m esplike misye sa, misye kanpe m nan travay la. Sa wi. Kou m byen di w menn, lè w rele m nan telefòn nan, m soti la m rive sou yon moto. Lè m rive m kouri, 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 m kouri. Mesye malgre m pase kanpe, m pase vitès, m pase vitès, lè m pase senkyèm, m pase sizyèm, m pase setyèm, m pase uityèm nan moto a. Tèt mwen rete. Tèt mwen rete, se jis lè m rive lòt kote a, lè kounye a m siye m al chache mouchwa pou m siye m pa wè tèt mwen. Dèyè figi w sal, ou ap jwe. Ou konnen mòn, mòn Gwadjibann. Wi. Zòn yo di, ou konnen Ayiti gon bann vye non. Yè pandan m ap desann, pandan m ap desann ti mòn nan sou yon bisiklèt, m ap kouri ak tout gaz. Pandan m ap pedale, m ap pedale, m ap pedale, m kwaze ansanm avèk yon siklòn. M pa ba sa pwoblèm. Pandan m ap wè anpil fèy tòl k ap vòltije, fèy tòl yo ap vòltije. M pa tout sa, m pa ni non. Li gon bèl misik ki pase m fon nan kou m. So. Malgre sa, m pa pran sa pou yon ka. M kontinye ap peze. M ap peze, m ap peze. Lè m rive nan platon, m tande moun yo ap di konsa, O ti nèg, ti nèg, men tèt ou rete, men tèt ou rete, kot tèt ou? Nan kè m, m di moun sa yo fou menm. Moun fou yo ye menm, m ap kouri bekàn y ap di m tèt mwen fou. Lè m rive pi devan kòm m wè kalite polis ki kanpe. Yo rete. Yo kouri, y ap kouri nan dèyè m pou yo di m, men tèt mwen rete, m pa kyè tout sa non menm. M ale lakay mwen. Lè m rive lakay mwen, epi m ale nan miwa, m santi m siye. Epi m rale sèvyèt, epi m siye vizaj mwen. Lè m rive nan miwa, lè sa m pa wè tèt mwen. Sa fè lapèn men. Pwoblèm. Yo, ou ban m twòp pawòl frè m gentan sou menn. Menm se di pawòl. Ou ban m twòp pawòl monchè m sou, m sou. M ale m pap rete frè m. Ebyen ale non. Jete nou fè papa. Nou pa bezwen konn depi nou wè yon moun kanpe ap vini tankou se m pa konn kote nou soti.